Prezans mwen la a, se pou m pale nou, se pou m di nou, pou m raple nou yon fwa ankò ki wòl Lotri de Leta Ayisyen. Kisa Lotri Leta Ayisyen ye e ki misyon l? Ki enpòtans li genyen nan yon peyi tankou Ayiti? Ki bilan nou, difikilte nou rankontre, vizyon gouvènman Moïse Lafontant an ak pèspektiv pou ranfòse enstitisyon an, pou rann li pi rantab, pou rann li pi fò osèvis kominote a. Lotri Leta Ayisyen se yon enstitisyon ki kontwole tout aktivite ki gen rapò ak jwèt aza nan peyi a, kèlkeswa jwèt aza a, ki sou tèritwa nasyonal la tankou gagè, bòlèt, ti grate, kazino, bengo, bakara, jwèt sou telefòn yo, elatriye. Lotri Leta Ayisyen kreye sou prezidan Louis Borno an 1927. Li gen rekonesans legal li nan lane 1958, swa le 28 mars, e li pibliye lan jounal Le Moniteur menm ane sa a, swa 14 avril. Lwa sa a bay lotri an de gwo misyon. Misyon pou l regile, regilasyon, pou kontwole ak fikse règ jwèt la nan aza, nan mete bon jan prensip pou pèmèt jwèt aza yo fèt byen nan tout peyi a. Mennen tout kalite operasyon ki kadre ak lalwa pou pèmèt popilasyon an konprann tout jwèt aza k ap fèt lan peyi Dayiti. Dezyèmman, nou la pou n komèsyalize bay tout lòt moun ki enterese nan òganize jwèt aza lan peyi an otorizasyon pou yo fonksyone oubyen konsesyon. Sa depann de ki jwèt ou pral fè. Anpil nan jwèt sa yo pou pèmèt lajan rantre nan kès Leta. Twazyèmman, se la nou pral pale de pi gwo difikilte lotri a genyen lan peyi Dayiti, rankont nan move fonksyonman ki genyen sou tèren an. N ap fè yon brèf bilan de pasaj nou nan enstitisyon sa a depi 19 me 2016 a jounen jodi an. Men nou menm, lè nou rive lan lotri an, nou jwenn yon enstitisyon ki kazi inoperan. Sa vle di pa t gen anyen menm. Menm machin direksyon jeneral la, direktè jeneral la, pa t gen kawoutchou. Yon bwat ki t ap fonksyone san bidjè, kote se te anplwaye yo, yo te dwe anviwon 6 mwa e pa t gen anyen, ankenn lajan sou kont lotri a. Avèk foug nou, dinamis nou, tout ekip lan, nou te mete nou o travay pou nou fonksyone kòrèkteman, paske ministè finans, ki se ministè de titèl nou, te fè nou yon prè. Nan premye trimès la, nou kòmanse travay, nou kòmanse ak yon gwo kanpay de pwomosyon, de sansibilizasyon atravè medya yo, atravè rezo sosyo yo, pou nou ka retounen, reveye lotri an nan lespri anpil moun e fè nouvèl jenerasyon an konnen kisa ki lotri nasyonal la e ki wòl li. Toujou nan peryòd sa, nou mete kanpe yon brigad ki te la pou te resanse kèlke bank, paske fòk di, fò m di pou tout moun k ap tande, k ap gade, bòlèt nan peyi Dayiti, li atravè 10 depatman. Nou dekonsantre lotri an atravè 10 depatman, atravè biwo delegasyon yo. E tou, nou ranfòse sou atik lwa 1958 lan. Nou se premye enstitisyon ki te bay le ton pou òganizasyon eleksyon 2016 yo, tout moun te chonje. An desanm 2016, nou te pote sekou nou bay malad yo lan lopital Sanatoryòm. Nou te la tou lan siklòn Matthew lan Gran Sid lan, pou nou te pote sipò nou lan mezi pa nou bay moun ki te viktim yo. Atravè resansman ke nou te fè a, anviwon 15 mil bank bòlèt, men nou di gen anviwon 300 mil bank ki reparti atravè tout tèritwa a. Sou rekòmandasyon, sou demann fèy de wout Premye minis lan te voye bay ministè finans pou te mande nou, nou prezante pwojè de lwa, avan pwojè de lwa pou ranfòse, reyòganize jwèt aza yo nan peyi a. Fò m di pou tout moun, se premye fwa Lotri Nasyonal te genyen bidjè ki te apwouve pa ministè de titèl nou pou ane 2016, 2017 lan, ki te monte a yon montan de 644 milyon goud nou te dwe rantre nan kès Leta, men avèk difikilte ke nou jwenn sou tèren an, se sèlman 26 milyon nou rive rantre, menm si ane fiskal lan poko fini. Nan okazyon 90èm anivèsè Lotri de Leta Ayisyen, Nou kreye Loto 90, ki se yon pwodui nasyonal. Yon pwodui kote ke atravè blòk fich, blòk fich ke jèn nou yo, nou wè atravè tout peyi an, swa nan Okay, nan Jakmèl, nan Plato Santral, nan ayewopò entènasyonal, nan APN, kèlkeswa kote nou wè yo an, atravè blòk fich sa a ki vann 25 goud lan, nou te fè deja 2 milyonè. E pou twazyèm tiraj ki pral fèt nan okazyon rantre dè klas la, ki se 27 dawout 2017 lan, se pou nou mete, se, alò, se lan wòl lotri an ki pale lan dezyèm pati an de komèsyalizasyon an. Jan m di nou an, se yon pwodui lotri nasyonal ki la pou bay djòb a jèn yo, pou rantre kòb e ankouraje, akonpanye lan mezi pa nou, manman ak papa pitit ki pral gen pou fè fas a rantre dè klas ki pral vin la. Loto 90 lan fè chemen l, nou fè 2 milyonè deja. Nou gen ajan yo ki patou ke n ankouraje tout moun, tout enstitisyon ki poko pran lanmen nou pou pran, tout lòt moun tou ki achte, se yon pwodui ki fyab e se an dirèk sou televizyon leta a ke yo fè tiraj an chak tan n ap fè l nan tout transparans, nan respè nòm yo. Fò nou di kisa prim yo ye. Premye pri an se 1 milyon de goud, dezyèm nan se 100 000 goud, twazyèm nan se 50 000 goud. E nou te pale de akonpayman, nou gen 50 prim de konsolasyon a 5 000 goud. Difikilte yo anpil. Nou konnen ke lotri an se li reouvri sou prezidan Martelly, e nou konnen avan te genyen yon sendika ki t ap travay, ki te lan sektè a, ki te genyen yon dekrè lan men l. Nou pa pral pale de sa, men nou pa ka inyore sa. Lè nou gen 644 milyon de goud pou nou pote lan kès leta, ke se ministè dè finans ki mande nou pou nou fè l, fòk mwen di nou ke fòk gen ajan de rekouvrema ke nou menm nan Lotri Nasyonal, nou mete lan lari an pou mande, pou ankouraje, pou sansibilize nèg gagè yo, nèg bòlèt yo, nèg kazino yo vin peye. Nou di tout moun ki ap fonksyone sou tèritwa nasyonal la, san otorizasyon LEH, san konsesyon de la LEH, ou ilegal. Leta, atravè LEH, kapab kreye plis djòb. Nou ap travay pou nou prezante bidjè pou ane 2017, 2018 lan bay ministè dè Finans. Nou panse l ap depase 644 milyon. Tout sa t ap ka ede nou pou chanjman ke nou vle an, ke nou tout ta renmen an, chanjman nan edikasyon, nan lasante, nan agrikilti, nan fonksyònman nou. Ede moun ki pi fèb yo tout bon vre, ki se atribisyon Lotri Nasyonal. M pwofite de espas ministè la, de espas Leta pou n mande ministè lajistis, jij yo, komisè gouvènman yo, akonpaye kowòdonatè ki genyen nan 10 depatman. Yo gen lòd, yo gen misyon pou yo rantre lajan nan kès Leta avèk sipò enstans ki konsène yo.